Dosye 509. Bon, ann ale. Ban m fè yon ti pale de dosye 509. Vandredi, m t ap tande Valestin. Mesye 509 yo soti. Nèg yo soti dan laprèmidi epi nèg yo boule machin, bay presyon. Mwen menm sa m te wè k te gen nan Petyonvil se du jamais vu, moun ap kouri rantre lakay yo. Epi lapolis, paske Léon Charles te klè sou bagay sa. Depi nèg ap antre a bagay sa, y ap ramne w a lòd. Y ap stope w. Enben, swat t al tann nèg yo anba mòn Kanapevè. Selon lapolis, gen yon ajan swat ki mouri. Gen 4 lòt moun ki te nan Fantom ki mouri. Menm si, bon, mwen menm, m aprann gen 2 sivil ki mouri tou. E sa yo rele chen cho. Boukante lapawòl. Nèg 509 ap fè mouvman yo, gon bann gratè, yon bann nèg motosiklèt ki toujou lage dèyè yo. Ou pa menm nan mouvman menm. Yo di m gon ti zanmi nan bouk Chanpay la, ki konn kanpe nan bouk Chanpay, nan stasyon bouk Chanpay la, la ki pèdi lavi l. E nan chen cho. 509 ap fè mouvman, nèg yo sou moto, pi fò nèg ou wè k dèyè moto, e gratè yo ye. Yo pa konn anyen nan mouvman non. Yo pa zonbi. E sa yo rele gratè, en? Yo pa zonbi. E sa yo rele gratè a? Yo pa zonbi. Yo pa zonbi. Enben, kout zam marye, yon ajan swat tonbe e gen lòt polisye y arete. Gen moun nan 509 selon lapolis ki pran bal ke y arete. Genyen ki mouri selon lapolis. Nan arestasyon an, yo pran Renald Courtois. Lapolis di misye se chèf mouvman an, se misye ki ta nan tèt mouvman an. Se misye ki ta nan tèt mouvman an. Epi, lè misye, yo pran misye, y ale nan dcpj a misye. Lè y arete w, premye bagay y ap fè, y ap pran telefòn ou. Epi y ap mande w pou dekode l. Ouvè telefòn nan pou yo wè trip telefòn nan, sa l gen anndan l. Lè yo ouvè telefòn misye, monchè m p ap ba w manti, yo wè kichòy. Monchè yo wè bagay. Yo wè relasyon misye gen a moun, a kiyès li pale, eksetera. Nan gade gade a kiyès yo pale, yo wè ke bòs misye, moun ki konn bay mwayen pou mouvman 509 lan, y al dekouvri se Youri Chevry. Y al dekouvri Youri Chevry se yon gwo mòso nan 509. Menm kote a, e sa k fè w te wè lapolis debake. E nan kay yo debake kay Youri Chevry an, se yon kay prèske ki fèk, ke misye te fèk genyen. Kounye a, ann gade bon bagay. 509, Chevry, Youri Chevry, Nenel, Youri Chevry. Nenel te di l te sot kay Youri Chevry, eksetera. 509. Renald Courtois, selon enfòmasyon m genyen, misye bay anpil enfòmasyon. Misye pale anpil. Misye bay anpil, anpil, anpil enfòmasyon. Kite m di nou yon bagay. Pa janm antre nan okenn konba ki ilegal. Ban m reprann. Pa janm antre nan okenn batay ki pa kòrèk. Radio Mega. Kòmsi, kòm moun, lè w ap fè bagay ki pa kòrèk la, ou wè l pa kòrèk. Boukante lapawòl. Ou dakò avè m? Kòm moun, lè w ap fè sa k pa sa a, ou konnen jisteman sa w ap fè a pa sa. Se konsèy sa a m gen pou tout moun. Y ap pran w kanmenm kèlkepa. Bon, depi apre ensidan an, m prèske pa tande Nenel Cassy. M pa tande Nenel Cassy prèske. Men, lè aksyon an pase a, gen moun petèt ki pa ka pale, ki petèt pa t ko viv li. Teknoloji a granmoun, li pwisan. Te gen kamera. Gen kamera, kamera filme de bagay ki pase. M pa gen anyen m pral di ankò. Petèt lè dcpj ap dekòtike imaj, la konn de kwa il en est. Lè.